Okay, it's gonna be Haitian Creole this time. We did in English and French. Now this is my favorite language. Let's go. Si w pa pale kreyòl, sa fè w, m pa mele avè w, frè m. Sa se pwoblèm ou. Alò, nou wè jan m mete ti sezon an nan vyann nan, asezonman an, kounya la, pou li kuit avè l. Epi, mezanmi, mwen pran yon ti rès lwil mwen te genyen. Nou tande? M se yon fanm ki pa renmen gaspiye. Aprè m vide rès lwil, byen si, paske m pa gen ase. E nou pral kite lwil la trè chod pou nou mete vyann nou fri, pou vyann nan dore. Si w pa pale kreyòl, sa se pwoblèm ou, paske manman w se ayisyen, papa w se ayisyen, ou te dwe aprann fè manje. Nou menm timoun an Frans, menm si w wè nou fèt an Frans, nou grandi an Frans, se nou k pou di w nou pa grandi an Ayiti, paske paran nou aprann nou fè manje. Se Etazini m tande timoun pa konn fè manje. Antouka, vant ou se pa w, se pa pou nèg pou aprann fè manje. Nou wè vyann nan, vyann nan fri byen dore. Kounya la, vwala, men vyann mwen. Nou wè jan l bèl. Yon sèl bagay, fè atansyon, pa manje griyo twòp. Griyo pa twò bon pou sante w, se vyann fri. Sitou si w Etazini w ap manje bagay sa yo, mezanmi, yo mete twòp tenten nan vyann nan. Lè m an Frans, m manje tout tenten, m manje swit, m manje sale. Pa kont, lè m Etazini, m se la cuisinière. En France, je cuisine pas. Aux États-Unis, je cuisine. Paske yo lage twòp tchanpan nan manje yo Ozetazini. Si w bezwen rete yon ti madanm anfòm, bote kreyòl, fè ti manje w lakay ou, fè atansyon sa w ap manje, fè ti manje kreyòl ou. Manje, ou wè m pa fè bannann fri, mwen fè bannann bouyi pou yon rezon, paske bannann bouyi mye. Ayayay. M ale, se fanm Leyogàn, fanm Jakmèl ki la. Moun pa ka touche nou paske nou se pitit Bondye. Kenbe Ayiti nan priyè w. Si w vle wè plis videyo, klike sou lyen TikTok mwen, l ap mennen w sou YouTube, w ap wè bagay evanjelik, w ap wè bagay spò pou kenbe w, pou fè spò lakay ou, epi w ap wè bagay kwizin pou fè manje, si w se timoun, si w pa konn.